make nan chèf pèsonèl, yo di l ke non e ke mwen gon konvokasyon lapolis ke mwen boude. Akoz de sa, yo kenbe chèk mwen. Lè m aprann sa, m pa fè ni 1 ni 2, m rantre an Ayiti paske j'étais pas là, m mande pèmisyon lekòl mwen, m rantre pou m vin konn sa bagay la ye. Lè m debake nan DCPJ, DCPJ di m non e ke se BLTS ki chaje l de sa, pandan ke se yon biwo ki depann de DCPJ. E finalman, je vais, m al nan BLTS. M rankontre avèk responsab la alepòk, enspektè divizyonè Joris. E misye eksplike m klèman e ke yo te konvoke m, BLTS te konvoke mwen, e ke le kòmandan de SGPN, ki konnen ke m gen yon pèmisyon diman siyen, yon pèmisyon detid, li ekri yon korespondans, le komisè Grégory Athanas Blanchard à l'époque, komisè kòmandan de SGPN, à l'époque, paske la on parle de 2015, li ekri yon korespondans a BLTS pou l di yo klèman e ke mwen boude konvokasyon, pandan ke l konnen m pa la. Donk, c'était toute une machine, y compris pwòp kòmandan m nan jwèt la. M pase entèvyou san avoka nan BLTS. Se tande m tande DIE konvoke m, je débarque à l'ambassade américaine pou m al reponn kesyon. Je n'ai rien à voir avec sik, m pa t kòmande sik, m ap travay nan waf. DIE pase m entèvyou ki manke tounen o vinèg, paske m eksplike nèg yo klèman ke ti jwèt yo vle jwe avè m nan, m pa moun sa. Yo panse ke yo ka fè moun mache pou yon viza, eksetera. Écoute, affaire qui les regarde. Mwen se yon nèg vètikal, m gad tout moun nan zye. Ils n'aiment pas ça. E se mwen menm pèsonèlman ki chire paj paspò ki te genyen yon viza ekspire, paske jisteman m te fè yon demann de renouvèlman. N ap gen tan nan plis detay, se mwen ki chire paj paspò a, m di nèg yo, ekoute, kenbe zafè nou, ki mele m avè nou. Paske si efektivman yo te gen yon bagay kont mwen, yo pa t ap nan tout tete lang sa avè m, paske pwòp esklav a talan peyi sa, nan neyokoloni Dayiti sa, ba yo dwa pou yo pran moun nan kòlèt ale avèk yo jan yo vle. Donk, s'il y avait quoi que ce soit sur moi dans cette affaire, kwè m si n vle, m pa t ap devan yon kamera kounye a pou m ap eksplike nou ki sa k te pase. C'est comme ça que ça fonctionne. Men byen si, laprès an Ayiti makiye l, eksetera. E m ap pwofite di tout moun ke mwen gen òdonans de non-lieu sou dosye sa a, paske m remake ke chak okazyon ki prezante, laprès ekrit, televize, menm nèg an liy yo toujou a asire yo pou yo fè yo konprann ke m gen yon dosye dwòg, yon case dwòg ouvè sou mwen. Non, se yon case ki fèmen e m gen dokiman de prèv de non-lieu mwen ke je n'ai rien à voir avec cette affaire. Le comique dans tout ça, Mèt Waf ap fonksyone nòmalman, m ap poze tèt mwen kesyon si yo te janm reponn ankenn kesyon. Mèt Waf. Mèt bato, idem. Mèt machandiz, n'en parlons pas. Monte desann avyon Ozetazini comme ils veulent. Se pa kòmsi m egri non plis non, paske je répète ankò, si yon moun di m m pa ka al Amerik di Sid la vre m malad. Paske an Ayiti, si yon nèg ou pa ka al Miami, al manje McDonald, se kòmsi se sida w genyen. Mwen menm sa, mwen m pa konsa. Sa di ka fè Etazini an, écoutez, je m'en beurre les fesses. Men, jiskaprezan, se yon bagay ki komik anpil ke mwen menm ki pa gen okenn rapò a bagay konsa, les vrais acteurs de sa k te pase a, epi nèg yo, non yo pa janm site nan okenn kote. Alò, w panse ke jounalis ayisyen sa yo, nèg tèt anba yo, ta pral pran chans al site non Marc Antoine Acra dans une affaire de drogue? Kiyès? Kòman? Kijan? Et ça me rappelle, en 2020, le président de la République, feu Jovenel Moïse, a eu à me dire devant le ministre Zéphirin, nou te nou twa nan sal konferans lakay li, an 2020. Li di m, ki pwoblèm ou ak anbasad amerikèn? M di, Ekselans, m pa konnen non, m pa gen anyen ak nèg yo. Li di, a anbasadris la wi ki di m pou m retire w kòm kòmandan de SGPN. Yon awogans. Yon anbasad wi. Yon awogans. Retire w kòm kòmandan. Li di, lè m mande anbasadris la poukisa, o wi, paske w enplike nan dwòg. E o prezidan Jovenel, paske alepòk 2020 deja, misye te kòmanse wè valè m otou de li. Paske, pa bliye, lè m derape, il ne me connaissait pas. Misye pran chans avè m kòm jenn gason, e m bay rezilta. E m t ap bay rezilta. M pa bezwen ilistre, travay mwen te pale pou mwen. Au président de me dire que li reponn anbasadris lan, li di l pa gen pwoblèm, depi nou vin ak des preuves à l'appui, mwen menm ankò k ap arete l, lonje l ba nou. Mwen menm ankò k ap arete l, m ap lonje l ba nou. 2020, aujourd'hui nous sommes en 2024. M sot fè 2 zan 8 mwa, 2 zan 8 mwa fèmen dèyè bawo. Donk, si efektivman yo te gen on bagay kont mwen, yo t ap pran m nan kòlèt y al avè m. M arete, mwa pèsonèlman, m arete Flex, ke DEA t ap chèche, most wanted. M arete l, il était peut-être 11 heures du matin. 7 heures du soir, misye gentan nan first class pou Miami. Men, je dois aussi ajouter ke m pa t ap chèche Flex pou DEA, non. M pa vle ke nou met nan tèt nou ke m t ap travay pou les Américains, ok? Loin de là. D'ailleurs, pa gen anyen nan mond lan. Pour rien au monde, hein, pa gen anyen ki t ap fè m travay pou yo. E l'affaire, c'est que m te gen enfòmasyon ke te gen yon moun ki n'était pas policier, qui utilisait l'uniforme de l'USGPN. Men m pral konn sa par une troisième personne ki te rankontre Flex nan Caribbean Market. Et de là, li mete m okouran, li di m, ah, ke gon ansyen polisye ke m konnen. Bon, c'est quelqu'un beaucoup plus âgé que moi et ki te konn de twa moun nan lapolis à l'époque, parce que Flex, je dois vous dire, est un ancien policier qui travaillait pour le président Jean Bertrand Aristide. Donk, misye te konn Flex. E moun nan wè ki machin ke Flex monte, qui était une camionnette de marque Ford, si je ne me trompe pas, epi l te ban m nimewo plak la. Donk, m te lage alèt la nan inite m. E efektivman, 2 ou 3 mwa pli ta, e gras a vijilans ajan USGPN yo ki te nan on jalonnman, paske on jalonnè toujou l'itinéraire du président, al tonbe par hasard sou Flex lan pikòp li, k ap achte on sim card oubyen on telefòn, je ne me rappelle pas trop, ok, men li t ap fè on tranzaksyon sur le trottoir de la Natcom à Pont Morin. Bon, de sa voiture étant, misye te just desann vit li, epi l ap pale. Epi ajan an voye zye l, epi l wè plak la. Donk, c'était vraiment une pick-up de couleur blanche. Epi li voye zye l, li wè plak la, epi menm kote an, alèt bay. Donk, je voulais porter cette précision pou nou pa met nan tèt nou que j'étais en train de bosser pour l'administration publique américaine. Loin de là. Le sénateur Guy Philippe fè toujou konprann ke yo te kidnape l. Ok. Yo kidnape senatè Guy Philippe vè, ann di, 11 è, midi yo tou, dans la soirée first class pou Miami. Men mwen menm ki nan dwòg, ke nèg yo ap vosifere un peu partout, yo itilize l kòm zouti politik lè yo vle, paske yo sòti zèl kat sa nan de moman trè presi pou yo fè politik. Jiska prezan m la, e m mete yo an defi. Kote m te pi vilnerab la, 2 zan 8 mwa dèyè bawo, yo pa t ka pran m y al avè m. Donk, cette affaire d'accusation, se de bagay purement politik ke yo ye, pou yo ka dabò detwi m, e faire d'une pierre deux coups pou yo te ka, bien sûr, detwi le président Jovenel Moïse. Paske pa rapò a jan m te kanpe avèk prezidan an, nou reziste plizyè atanta. Ou pran le cas d'abord de Arcahaie 2017, 6, 7, 8 jiyè. Dayè, bò kay prezidan, se te yon teyat doperasyon ke l te ye. M ap ba w senp egzanp, le président est parti tragiquement dans la nuit du 6 au 7 juillet. Ou janm wè gen lwil sou wout Pèlren ankò? Ou janm tande wòch ap tire sou wout Pèlren ankò? Ou janm tande manifestasyon moun nan zòn, menm moun nan zòn kay prezidan an, pou 3 4 pyas yo te soulve kont prezidan de la Repiblik la? Fò ke nou menm, les riverains de Pèlren 5, moun ki abite nan Pèlren 5, se yon siyal fò ke nou voye bay kominote entènasyonal la. Kominote entènasyonal la ki se bandi plis a Jovenel Moïse, ebyen nou vle fè l konprann ke pwòp moun kote Jovenel Moïse rete a, kote prezidan Jovenel Moïse rete a, nou di non, nou pa vle l. Nou di nou menm anndan Pèlren 5, an atandan ke li kite bon gre mal gre Palè Nasyonal, nou menm nan Pèlren 5 jodi a, n ap fè yon mach pasifik, yon manifestasyon pasifik, kote n ap desann, n ap travèse pou Pèlren 5, pou nou remonte Pèlren 5, pou nou di ke nou pa vle yon moun konsa. N ap fè l tounen persona non grata anndan pwòp Pèlren 5 pou nou eksprime klèman nou desolidarize nou konplètman de. San konte peyi lòk 6, 7, 8 jiyè, 3 mwa lòk an fevriye. Te gon epòk prezidan an, se pou evite afwontman avèk, byen si, pwòp pwòp pèp pa l ki fè dèfwa l te konn menm aksepte pa desann nan biwo l nan Palè Nasyonal. Paske jan wout Kanapevè lan te trese, te koupe, eksetera, wout Boudon, se te afwontman iminan l te ye. Donk li te prefere jwe zèl kat sajès la, ou janm tande pwoblèm sa yo ankò? Kot kòb Petwo Karibe a? Sous la présidence de Jovenel Moïse, ou te ka wè klèman te gon gwo bra de finansman dèyè l. Avèk tout ekip kot kòb Petwo Karibe a, e nou konn kiyès yo ye. Nou konn kot finansman sa a sòti. Nou nan yon peyi kote. We're living in a country where there's no health care, there's no good schools for our children, and the farmers are abandoned with no support from the government. And in the same country, you have a couple of people who stole over $3 billion. Haitians are demanding an investigation into what happened to some $3.8 billion from a Venezuelan oil agreement. Protest campaign started on Twitter 2 months ago with the hashtags Petrocaribe Challenge and Where is the Petrocaribe money? You've seen banners and sort of people coming together and sort of, again, from very different walks of life, from different political backgrounds, from different socioeconomic backgrounds. Paske li pa yo gen lè jwenn kòb la jounen jodi a. Donk, tout akizasyon sa yo autour de nonm, se te pou m detwi yo, e sitou pou atenn le président de la République, pou m rive pi lwen. Petits esclaves que nous sommes de cette néocolonie. Un type blanc qui se fait passer pour un journaliste américain. Johnson, Jake Johnson, qui se fait passer pour un spécialiste dans la cause haïtienne. Paske fòk mwen di nou ke gen anpil moun se sou do Ayiti yo vle fè kòb. Nan tout sans. Misye ekri yon liv, pou l ka fè piblisite liv la, se non m li itilize. Pour faire la publicité de son livre. I was in Haiti a week before the assassination, and I was there working on an investigation into arms trafficking, and specifically arms trafficking implicating the head of presidential security, a man, Dimitri Hérard, and that, you know, I had information that the FBI was actively investigating him and looking into his role in arms trafficking. And the week before the assassination, I had a high-level police source tell me that, yes, they were aware of that investigation. They had handed over documents to the FBI and to U.S. investigators. And not only that, that President Moïse was aware of that investigation, but wasn't personally going to make a move against Hérard because he was waiting for the United States to act. And a week later, he was dead. And now Dimitri Hérard is in jail, allegedly implicated in the assassination itself, right? Kounye a ou ka petèt pale de akizasyon o nivo entènasyonal. Men pa bliye ke je suis une personne ki k ap bay pwoblèm pa rapò a ajenda entènasyonal la tou nan neyokoloni an. Kolon an p ap kontan. Kolon an tou li genyen près lakay li tou sou kontwòl li. Paske tout akizasyon farfelu sa yo, yo releye yo. Bon, m rive ankò pi lwen. Ou ka konprann l'ONU, l'ONU, wi. L'ONU, l'Organisation des Nations Unies, sòti on rapò le mois dernier, si je ne me trompe pas, je crois que c'était en novembre, sòti on rapò kote komisyon de sanksyon, m kwè se konsa yo rele l, la commission de sanction, oubyen ka, wi, la commission de sanction, jisteman, ki an Ayiti, ki la pou fè des travaux de terrain, sòti on rapò kote li fè konprann efektivman ke m ap antrene des bandits nan Village de Dieu, e ke sous li, se Vant Bèf Info, E-News, des coupures de journaux en ligne, et cetera. Nations Unies. Mais qu'est-ce que je me suis dit? Ki finans kòmòd? Se kiyès k ap finanse Nations Unies au pourcentage le plus élevé? Les États-Unis d'Amérique, ki se youn nan kolon k ap andikape peyi sa a. Donc je comprends pourquoi ils vont aussi loin. C'est pourquoi je le répète, il est impossible, une deuxième fois, il est impossible de freiner mon impétuosité. Prizon pa rive fè l. Nèg yo ban m prizon, nèg yo lage gwo dosye sou mwen. Yo fòme mwen an Ekwatè. Mwen se yon asye inoksidab. Donk, si yo panse ke se avèk de ti rakontan, de ti akizasyon farfelu, yo panse ke kòmsi yo te ka petèt dewoute m, yo frape nan move adrès la. M pral pale n de òganizasyon dwa de lòm yo, ki se de valè tou. Yo tèlman valè, m si n sonje bagay sa a, tristès. Ils étaient peut-être trois. Dayè, gen youn ladan yo k ap pran pòz manbo li, l ap okipe de fonksyon nan sèten lakou vodou Gonayiv, paske se yon bagay ki ase paradoksal, paske si yon moun montre w ke li ase anrasine nan lakoz ayisyèn, ap eseye vann yon imaj kòm etan plus haïtienne qu'elle tumeur, epi se menm moun sa a k al chita nan Kongrè ameriken pou ale pòte plent pou des officiels haïtiens. Tristès. Fò w ta wè ti figi yo ki chita lan Kongrè a devan kolon an. Et que chez moi au pays, le président a fait this, le président a fait that. Sa fè pitye, man. Òganizasyon dwa de lòm yo, m pa janm tande yo fè ankenn rapò sou kondisyon moun anndan prizon, pa egzanp. Òganizasyon dwa de lòm yo, m pa janm tande yo fè de rapò. Si yo fè l, yo pa vilgarize l. Poukwa? Paske sa n'a pas de poids politique. Paske mesye sa yo, yo konpòte yo an pati politik et ils sont des utilisés. Se des prostituées ke yo ye. Ou itilize yo jisteman pou ka atenn des objectifs politiques. Yo la pou la déstabilisation, rien d'autre. Paske m pa janm aprann ankenn kote ke yo fè yon rapò sou kondisyon sante piblik nan peyi sa a. Paske gon bon pati de la popilasyon ki pa gen aksè a dwa fondamantal sa a. Paske lasante se yon dwa fondamantal ke li ye, tou kòm ledikasyon. M pa janm tande RNDDH non k ap opine sou lekòl piblik nan peyi a. Jamè. Men dèk se la politik, paske se konsa li ka asire gagne-pain l, se nan destabilize, se nan detwi. M ta swete ke yo pran egzanp sou Louko Dezi menm. Paske karma ap vin kanmenm. Bliye sa, bat chen an tann mèt li. Donk òganizasyon dwa de lòm sa yo, rapò FARE yo, ke yo fè bwi avèk yo. Dayè yo konn trè byen nan ki radyo pou y al fè pwomosyon rapò tèt anba ke y ap ekri yo tou. Anndan Magik 9, Nouvelliste ap releye yo, gen ti patnè, ti gen yon ti chou nan tèt li lontan, Assad Volcy. Se jan de kote sa, paske yo gen kanal pa yo menm pou sa. E se trist pou wè ke dans un pays, pou se ce genre de moun sa yo ki an relyèf ladan l. Sa fè yo di w parmi les aveugles, les borgnes sont rois. C'est le nivellement par le bas. Les fondements de ce pays sont ébranlés, pou m pa di prèske inegzistan. Se pa pou ryen yon ekip moun ki apèn konn li. Apèn konn li. E si yo rive li, se sispèk yo sispèk ke yo konprann sa yo sot li a. Epi nèg sa gon mikwo, l ap di sa l panse. Par le simple fait que l ap vann yon opinyon, li rele tèt li direktè. Direktè opinyon. M rive ankò pi lwen. Nèg la ap di sa l panse, li rele sa l panse li menm pèsonèlman, li rele l opinyon piblik. Donk, il représente le public. Men nan ki peyi n ap viv? Donk, mesye dwa de lòm sa yo, se des activistes ke yo ye. Et des activistes politiques ke CIA itilize yo kòm des prostituées e jete yo tou, hein, kòm des serviettes sales. Ann pran kòm lòt egzanp lan lis dakizasyon ke w sot site pou mwen yo, se trafik zam. Gen de rezon, oudimwens mwen bay advèsè la de rezon pou l kab kole etikèt sa a sou mwen. Rezon nimewo 1, apati doktòb 2018, pikòp yo sòti, se te egzakteman le 17 oktòb, hein. Pikòp USGPN yo pran lari. M al nan bunker m, te gen plizyè M60 ki te pou lame Dayiti, ki rantre nan patrimwàn Palè Nasyonal jounen jodi an, mwen met M60 yo deyò, mete M50 yo deyò, chanje koulè zam yo tou, menm koulè ak inifòm yo et autres. Skandal a Pòtoprens, byen si o nivo politik, ke Jovenel Moïse achte zam, eksetera. Donk, piske se inite m ki gen yo lan men yo, li te trè fasil pou yo fè konprann ke se mwen k ap achte zam, byen si avèk lotorizasyon di prezidan de la Repiblik pou m ame USGPN, pou touye moun nan lari a, eksetera, a dè fen politik. Ok, mentnan, si Leta ap achte zam, admettons ke Leta t ap achte zam, men se de fason pou l ta fèt, amwens ke w ta gen yon Leta vakabon k ap achte zam nan mache nwa, ok, trè byen. Men pou al achte zam nan mache nwa, w ap peye l 5, 6 fwa la valè si w achte l nòmal. E kantite kòb sa, kon w pral voye l bay founisè a, lan DHL, pa Western Union, kòman? Paske mache nwa, m pa kwè ke se yon chèk du trésor public ou pral fè. Mentnan, admettons ke se pa ta mache nwa, ok, mentnan se nan chemen legal la, men une seconde, men se Leta ayisyen. Se Leta k ap achte matériel de défense. Kisa sa gen pou wè avèk mwen menm antanke antrepriz prive ke m ta sipoze ou swadizan genyen? Bon, m konnen, m panse, bon, natirèlman, mesye yo petèt se mank denfòmasyon ki fè yo di sa. Sa fè kèlke tan, depi sou Martelly, ke gen yon sitwayen ki gen yon izin zam nan peyi a. E youn nan pwopriyetè yo se Dimitri Hérard. Donk, Jonas Coffy, minis komès, ansyen minis komès, li ka temwanye de sa. Dayè, misye te pran yon mezi tou pou te kont izin sa a. Natirèlman, se te petèt yon mezi efemè ki pa t dire. E, men izin nan bèl e byen egziste, apatenan a Dimitri Hérard, k ap pwodui bal. Efektivman, nou pa pwodui, nou pa pwodui zam. Zam. Men, an sa ki a trè a minisyon, an Ayiti, nou pwodui tout tip de minisyon. E se sitwayen Dimitri Hérard an prizon aktyèlman, ki se youn nan pwopriyetè izin k ap pwodui minisyon de tou kalib e de tout sòt. Kounye a m pral rantre la avèk nou. Poukisa yo fè konprann ke si e sèlman si Leta ta pwokire yo de materyèl de defans, se ta le commissaire Dimitri Hérard ki ta fè akizisyon sa yo pou Leta? Pourquoi? Parce que j'ai eu une brillante idée par rapport à yon deriv ke m rann mwen kont ke pwòp enstitisyon ke m ladan l lan ap legalize. Yon deriv ke l ap legalize. Qu'est-ce que c'est? M achte yon Glock lan mache nwa. Yon pistolè Glock. Ben m achte peu importe arme de poing nan mache nwa. Il suffit ke m ekri direktè jeneral lapolis lan yon ti lèt. S'il vous plaît, monsieur le directeur général, et que ceci, cela, m enprime, pou m mande l pou l legalize zam sa a pou mwen. Maintenant, le directeur général me demande des documents du genre certificat bonne vie et mœurs, du genre yon patant d'entreprise si m genyen. Pourquoi? Paske yo vle gade si m se yon moun moral. En Haïti, si tu as 3 centimes, tu possèdes un véhicule, ou gen yon ti biznis, immédiatement tu es une personne morale. C'est comme ça que ça fonctionne. Fòk nou klè nan tout tò sosyolojik ke n gen anndan peyi sa. Mais ça ne devrait pas se faire comme ça. Se jisteman ankouraje vant dam ilegal anndan peyi a nan mache nwa. Paske zam nan ap antre ilegalman, lapolis ap legalize l. Ça ne fait aucun sens. Antanke sitwayen, dabò. Antanke kelken ki konn le métier des armes, de. Paske jisteman, mwen te pran fòmasyon tou an krim transnasyonal avèk la police nationale de l'Équateur. M konn sa sa vle di, m konn konvansyon yo. E se kòmsa mwen solisite yon tèt a tèt avèk le sénateur Jean Renel Senatus ki a l'époque, hein, là on parle de 2017, ki a l'époque était le président de la commission justice et sécurité. On s'est rencontrés pour la première fois à Kinam 1, à Kinam Hotel, sa ki sou plas Saint-Pierre, m kwè se 1, Kinam. On a eu une très bonne séance de travail kote m t ap ekspoze ba li tout aberasyon, si m ka di l konsa, ki egziste anndan menm pwòp konstitisyon nou an matyè dam diferan kalib ke yo di ki otorize sa, non, ainsi de suite. E se konsa naît le projet de produire un projet de loi sou trafik et fabrication d'armes en Haïti, vu que Ayiti siyen konvansyon entènasyonal sa a. Paske lè ou gon deriv lan yon dosye, lan yon domèn, padon, antanke Leta, kisa w fè? W rantre ladan l. Se sa pou w fè antanke Leta. Donk, ki ve di kwa? Leta kounye an pral, menm jan si on moun bezwen ouvè, ann di, on konpani de sekirite, w ap anrejistre l legalman nan ministè komès, w ap anrejistre l fiskalman nan DGI, men w ap still bezwen on otorizasyon de fonksyonman du ministère de l'Intérieur. Poukwa? Paske la sécurité est du domaine de l'État, men li ka delege des parties ke li jije ki moral. Mais c'était la même chose. Le projet, c'était quoi? J'ai bien dit projet. Pou ke jisteman Leta rantre nan afè trafik zam e rantre tou pou l ka regile posiblite de fabrication d'armes, ki t ap anpeche byen sûr ke lapolis jounen jodi a oblije ap kemande adwat agoch, ap achte de ti pistolè adwat agoch, pandan se tan n te ka fabrike l la. Poukwa pa? Sèl bagay, Leta t ap rantre ladan l pou regile l. Paske tout jan, tout jan, emoraji a la deja. E se konsa, jisteman, gratwitman, m bay senatè a konsiltasyon an. J'ai moi-même, avec yon ansyèn jij, que je veux taire le nom, ki gen kabinè d'avocat li autres, nou te travay, nou redije sa, nous a pris pratiquement un an de travail pou nou te ka pwodui yon projet de loi qui a été voté à unanimité nan palman an. Voté à unanimité. Dans la chambre haute, bien sûr, au niveau du Sénat. E ki pa t gentan pase nan chanm dè depite a. Donk se poutèt sa, jisteman, bon, byen sûr, palman vin kadik. Donk se yon pwojè ki rete pou l vote inikman chanm dè depite. E de la, Leta ayisyen ap ka gen yon kontwòl, yon mainmise sur l'achat, le trafic et même la fabrication, possiblement, d'armes en Haïti.